Nèg yo avanse, avanse. Pawòl la. Nou la, n ap vini, n ap vini, n ap vini deyò a. Ebyen, n ap soti talè, n ap soti talè. Dakò. Ok. Nou twouve nou nan èpòt Antoine Simon la kounye a. N ap swiv antre soti k ap fèt lan metwopòl depatman Sid la oubyen metwopòl nan Sid la. Detwi, kraze peyi Ayiti a nèt. Ayiti a kòm e Desalin papa yo sèl. Mesye, n pa rantre nan kò nou. Oh! Si pa fè bagay avan, ou ta pèdi djòb ou, monchè, ou pa ka fè la. Pa fè sa. Monchè, ou pèdi djòb ou pandan w ap pale la, si w fè sa n ap fè la. Ah, monchè, a m di w, si w fè sa wè n ap fè la, ou pa la ankò pita. Sa w wè misye ap, sa w fè la, misye pa la pita si w fè. Kòdonatè a, kite l ale. Yo, patizan. Kòdonatè pati a, papa. Patizan. Kòdonatè pati a, mesye, kite la, kite la pran prezidan. Kite nèg la pran prezidan, mesye, kòdonatè pati a. Yo, patizan, kite kòdonatè ale. Kite kòdonatè ale, mesye. Ale, monchè. Lage trèt, kite nèg la travay, nèg la, mesye, lage trèt, tande. Se kòdonatè m nan. Trèt isi a, lage trèt, nèg la, tande. M pa renmen lè yo ap fè kaka sa. Pa gen jwe la, non, mesye. Mesye, ton vye blag, on bout konsa, pa gen jwe ak prezidan peyi a, non. Ok. Kòdonatè yon pati depatmantal nan poze a yon prezidan. Sa se lidè Pitit Desalin nan k ap antre la. Nou pa jwe avèk nèg mesye, nèg a kòdonatè depatmantal li ye. Se li k pral rankontre prezidan. Yon prezidan pa yon blag. Miray, al kote lòt bò, pa di l pa ale, kòdonatè. Apa nèg yo prale. Mèsi, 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 mèsi. Ah, pa fè sa, monchè. Nou gen pwoblèm ak moun lakay. Nèg yo, nèg yo, nèg yo, fò n jere mwen menm. Mesye, mesye, kanpe, kanpe, kanpe. Kidnaping fini! Avèk Moïse! Pa gen vòlè ankò! Avèk Moïse! Kidnaping fini! Avèk Moïse! Pa gen vòlè ankò! Avèk Moïse! Kidnaping fini! Avèk Moïse! Kidnaping fini! Avèk Moïse! Kidnaping fini! Avèk Moïse! Pa gen vòlè ankò! Avèk Moïse! Kidnaping fini! Avèk Moïse! Pa gen kidnaping ankò! Ann ale! Ann ale! Ok. Prezidan peyi a! Prezidan peyi a! Ok, m ap pran anpil chòk. Pote pa ladan. Pote pa ladan. Ouvri, ouvri pou nou. Kite prezidan mache, mesye. Avèk Moïse, kidnapè fini. Viv Moïse, aba kidnapin! Viv prezidan Moïse, aba kidnapin! Viv prezidan Moïse, aba kidnapin! Espion. Se jounalis yo avè l, ouvri pou nou. Pa ka gen entèvyou, aprè sa n ap fè? Se jounalis yo. Ou pa ka bare jounalis yo konsa. Mesye ouvè non pou entèvyou ap fèt. Mesye ouvè, oh, a nèg yo ap fè la. Paske jodi a nou fon triyang. Nou soti Pòtoprens, nou tonbe Jeremi, nou sot vizite lopital, komisarya polis yo, avèk kèk katye pou mwen ki nou ka voye pou yo. E m vini la tou, avan menm ke m antre nan vil lan, fò m te pale avèk laprès pale, ekrit e televize. M kontan, 1, akèy yo ban nou nan ayewopò lan, menm rivren yo, rivren ki genyen yo, lefè ke, spontaneman palan, yo mande nou vin akeyi yo, nou al akeyi yo, nou poko antre nan vil lan. Men m te vle di moun nan depatman Sid peyi an, kisa nou vin fè la egzakteman. Nou vini la a, an premye, nou voye sapè ponpye e nou voye tou brigadye pou te vin pote sekou bay moun ki anba debri yo. Sa se te premye travay nou fè. M kwè yo la, nou te nan sou plas ansanm avè m. Dezyèmman, m vin la a, fò m vizite kote nou pral enplante yon biwo pou nou kapab fè èd pa nou rive e pou nou distribye èd sa yo pou popilasyon an. M vin la a, m pral vizite lopital lan pou m wè, pou m tande ki èd yo bezwen. Si m pa ka jwenn èd yo bezwen an isi, pou m fè kèk peyi m di avè l, voye èd sa pou yo. Si gen pwoblèm Dèlko, n ap ba yo Dèlko, se fòm de èd sa nou vle pote. An ti mo, avan menm ke m antre la, pa kont, m te antann mwen avèk gen de moun sou teren an ki pou te resevwa moun sa yo pou nou, pou ba yo manje. E nan premye tan, nou pa voye lajan. Se moun Okay menm k ap sipòte nou pitit Desalin, ki resevwa moun yo, ba yo dòmi, ba yo manje. Men nou menm tou kounye a nou pral gen pwòp lokal pa nou. E anndan lokal pa nou an, nou pral distribye tant pou moun yo. Prela, nou pral voye dlo, nou pral voye manje. Answit, menm sa nou te fè nan epòk kowonaviris lan, nou te asipèje tout peyi an. 3 depatman sa yo tou ki frape, nou pral voye tout kalite èd. Se pa bagay pwovizwaman palan oubyen operasyon kout pwen. Nou p ap fè operasyon kout pwen. Men n ap pral pran letan nesesè pou n pote sipò pa nou bay popilasyon nan diferan vil isi a. Apre sa, pi gwo nouvèl lan, m pral pwofite pandan pwoblèm sa a, enstale Bitgoud, ki s on lajan elektwonik ke nou pral lanse nan depatman Sid peyi a. E nou p ap pran anpil tan pou n fè sa. M gen 2 teknisyen ki akonpaye m, ki yo menm pral fè demonstrasyon, pral fè fòmasyon rapid pou n enplante baz nou, pou n favorize jèn yo sitou inivèsitè yo, pou n pote apui sa ba yo. Sa vle di kisa? An gwo, nou vin nan depatman Sid peyi an, s on fason pou n di moun depatman Sid peyi an tou, nou pa engra. M sonje sa yo te fè pou nou menm Moïse Jean Charles, lè m te nan batay elektoral. Pandan plizyè fwa tou m vin nan vil lan, m te wè pandan m te gen difikilte, swa avèk pouvwa ki pase yo, m te wè sipò popilasyon moun nan depatman Sid te pote pou mwen. E sa k fè m vin la a, m pa vini pou kò m. M gen Miray, Jean Mito, Jean Mito. Klere, klere. Miray, tout moun konnen klere, klere. M genyen pwofesè Josema, kote bòs Madichon. Epi, nou gen Mèt Aris, ki reprezante nou nan depatman Sid peyi an. E, m pa wè bòs Madichon, bòs Madichon la, m gen Selinò. M gen tou, madanm sa a, ki pote tout apui pou nou, bay pitit Desalin, nan moman sa n ap pale la a. M pa ka pase pou m pa remèsye lapolis nasyonal. Chè madam, m kontan remèsye w. E sa fè m plezi. Epi, m bay sapè ponpye nou gen la yo, sou teren yo. M te wè kouman yo t ap detere timoun anba debri. Nou pa pale sa yo nan radyo. Paske nou pa fè pwopagann sou mizè moun, sou lanmò moun. Nou sèlman vle bay solidarite nou. Ou wè menm èd nou pral distribiye yo, se pa nou ki pral fè yo pèsonèlman. Nou pral rejwenn otorite lokal yo pou n fè travay sa a. E sa k fè m pral vizite lapolis, m pral vizite lopital. E m pral pwofite de moman sa tou pou nou pran kèk jèn pou n voye Venezyela pou al pran fòmasyon nan domèn sa a. Pou lè gen twòp dezas ki pase nan Gran Sid lan, pou nou pa gen tout tèt fè mal sa yo. Se sa m te vin fè jodi an. Mèsi jounalis yo, chapo ba pou nou, m kontan m remèsye nou. Epi komite Pitit Desalin yo ki isi an, m remèsye nou. Gen anpil jounalis la, yo ye, m ale. Nou konnen pa ka ban m bat. Ok, se te ansyen senatè oubyen lidè Pitit Desalin nan ki te prezan, ki te apèn antre. Ke l pale kote l prale, l ap vizite komisarya, l ap vizite lopital. Plas nan vil la ki vrèman enpòtan. Epa, kenbe nou pa ka kite nou kole sou konsa, pa konn ki moun moun yo ye. Ok, nou ka wè sa ki te gen nan èpòt la. Menm si nou pa wè polis la, se yon udmo ki akonpanye lidè Pitit Desalin nan. E gen yon dezyèm polisye ki se youn ki afekte avèk. Ok. Gen anpil bouaka pou akeyi. Mesye, ekate bò mwen silvouplè. Ekate l. Ok, nou ka gade kòman tansyon an ye e. Ok. Li ta pral monte machin pou l ale. Avanse! Moïse! Moïse! Pase Moïse, pase Moïse, pase Moïse! Jere m, jere m! Ke nou pa Moïse, pase Moïse, Moïse! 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 Ok, lidè a ale. Ok. Ok, sa se kòman sitiyasyon te ye nan ayewopò Antoine Simon an. E nou kapab di e elikoptè, avyon vrèman frekante. Ok, nou pral koupe live la. Ok, sa se lidè Pitit Desalin nan. Sa se ti rezime jounen ki la. Ok, sa se popilasyon an ki vin akeyi lidè a. Ok, sa se sapè ponpye ki akonpaye. Ok, ok, sa se sapè ponpye ki akonpaye. Ok. Men kòman devan. Ok, nou mete yon fen, wi, eskize, nou mete yon fen la kounya. Sa Moïse gen la la pa.